Ou konn sa m renmen nan Kama? Lè l ap frape moun san konsyans yo, li frape l san reflechi. Li frape l kote k pi di a. Enben, lè w san konsyans, ou sipoze soufri. E Kama sipoze frape w atè. Paske lavi yon moun pa yon jwèt. Ou pa gen dwa jwe avèk santiman yon moun. Yon moun ki fin pase mizè ansanm avèk ou, ki fin pase yon seri de etap ansanm avèk ou. Lè w fini, ou chwazi imilye l, lage l nan lari, fè l pran desepsyon devan moun li pa ta pran l, fè l ap drive devan pòt kay moun li pa ta sipoze drive. Fè moun sa ap mache kay an kay pou l ap mande kote pou l dòmi. Ebyen, lè kama pran w cheri, l ap frape w. Ou wè lè w gen yon vye malere nan men w, l ap mete w jou travay pou l ba w manje, konsidere sa di, konsidere sa kòm yon dyaman. Paske li pa fasil pou jwenn yon moun pran responsablite w. E gen moun ki sa l ap di, a, lè m viv pou kont mwen an l ap pi bon. Ta mande nou plis konsyans, li pou fini pou gason.